Bonjou! Nou kondane pou n di n tout sa k vrè, nou kondane pou n pale laverite, nou kondane pou n viv ansanm egalman. Kòman nou ye? Enfliyans malfetè avès sur les foyers. Medam e mesye, ou menm ki nan fwaye, ki gen pou nan yon fwaye. Kidonk, madanm avèk mari. Yon nèg ki gon mennaj egalman k ap viv. Ase souvan, y anseye nou soumisyon, la soumission, ki siyifi fanm soumiz a son mari. Men, lè malveyan ase souvan di nou konsa ke se pa tout bagay mari w di w pou w dakò. Lè sa l fè referans avèk 1946, Accord de 1946, droits de la femme. Bondye, droits de la femme kreye pa lòm. Bondye pa konn nan afè reziye, nan afè demokrasi a moun. Ki siyifi droit de la femme egal 1 a 1. Ou ka fè l, mwen ka fè l tou. Se pa tout bagay mari w di w pou w dakò. Ki siyifi, mari w ka di w la jodi an, pa al Petyonvil, piske w wè Petyonvil la bon pou ou, ou jete w Petyonvil. Medam e mesye, m ap di nou, soumisyon an, se tande mari w lè l pale. Obeyi avèk sa mari w di w, se sa Bondye mande. Soumisyon an pa nan afè se sa w vle tande a, se sa w dakò a pou w dakò. Bay Bondye chans pou Bondye jije gason. Se Bondye k jije gason, se pa fi k fè sa. Fi a pa ka vini avèk pwop jijman l, menm jan yo vini avèk Emancipation de la femme 1946, Accord de 1946. Tande, tande byen. Bondye pa konn nan demagoji a moun. Ou menm malveyan, mechan, kriminèl k ap detwi nanm pitit Bondye. Depi yon jèn fi, yon jèn gason gen lide, yon fi, yon gason gen lide pou y al marye, premye bagay ki nan tèt yo, se achte yon 9 milimèt, yo chak achte yon 9 milimèt pou al nan batay. Paske, ou menm, kòm malveyan, mechan, ou di konsa, se pa tout bagay pou yo di, pou mari w di w pou w tande. Sispann preche 1 a 1 nan fwaye yo. Ou mechan twòp. Non. Ou pa preche kriminalite. Ou pa preche mechanste nan fwaye yo. Pou fwaye yo gen benediksyon de Dye, fòk moun yo tande, fòk yo fè sa Bondye mande yo pou yo fè. Ou menm mechan, pran konsyans. Ale vè legliz primitiv, kote tout relijyon yo ap fè yon sèl, pou n fè yon sèl relijyon, pou tout relijyon yo kraze, pou yo fè yon sèl relijyon. Wi, desòt yon moun pap ka rete konsa l leve maten epi l di l pral detwi nanm pitit Bondye jan l vle a nenpòt a nenpòte kwa, nenpòt ki pawòl ke l chwazi. Lè sa a legliz ap gon sèl liy, legliz primitiv. Ankò mèsi telespektatè paske w te chwazi tande m. W ap tande m nan yon lòt pli bèl emisyon nan 2, 3 jou ankò. Mèsi pou konpreyansyon w. Mèsi, m ap toujou la pou ou, pou di w laverite e tout laverite. Mwen swete w prè, mwen swete w konprann. Mèsi! Yon sèl relijyon. Dakò? Yon sèl relijyon. Mèsi bokou pou konpreyansyon w, chè telespektatè.